Bondye m. M antrave wi la. Jigo! E m pral soti. Vin pale w konpè! Ban m di w. M pral soti. E m gon ijans la m dwe soti la. M ap kite w la pou vann pou mwen. Ah ok ok. Pa bliye m gon 500 dola sòl m pral peye la. Ou wè nèg ki te vin nan maten an? Nèg la vin pale anpil la. E m ap soti, degaje w pou vann. Ou wè men kalkilatris lan la. Ou wè li frè? Men la. Se avè l pou ta, ou konn sèvi avè l deja, m aprann ou ladan deja. Kounya la, sa w gen pou w fè? Lè moun nan vin achte, si w gen monnen pou w bay, w ap fè l ladan l. Wi ya, pou w ka jere sa. Epi tou gen yon lo sachè m achte ki dèyè an la. Atansyon pou w pa gaspiye l. Si moun yo vin achte yo pa genyen veso yo vin achte, pa vann. Ah ok, depi moun yo vin achte men vid, pa vann. Pa vann, pa vann. Ok? Jere biznis lan, degaje w pou m jwenn lajan sòl la pou m peye la paske m dwe regle tout bagay jodi a. Ap regle tout bagay. Ou konnen m konn vann tonton. Pridan wi. Wi. Degaje w. M ale, m ale degaje w menm. Tonton m pa la. Tonton mwen k chèf. Ou vin achte ou pa vin a veso. Ou pa nan pwovizyon. Se mwen k chèf la. Vin achte. Sa w vle? E de vè fab. E kisa ankò? Yon ti asid ansanm avèk yon bout savon. Ou vin a veso? Wi, m kwè m avè l. Ah, ok, ok. Talè, menm kòb la m pa kwè non. Ah, ok. De vè fab. De vè fab. Yon asid. Yon ti asid. Mete, mete, mete gason, mete. Kisa ankò? Avèk yon bout savon. Yon bout savon? Ok. De vè fab pou 3. Yon bout savon pou 2. Yon ti asid pou 3. Alò 7. Ou ban m de lajan. De lajan. Zanmi. Hey. Li ban m de. Pa ba non sèl. Ban m ba sa. Pa pi piti. Ban m sa. Oh, pa gen pwoblèm non. Ok, ok. Isi a nou vann bagay yo jan n achte l la, pa gen pwoblèm non. Non, nou pa gen danje. Pa gen danje. Isi a se Mike and Jigou Boutique. Bon bagay. Bon bagay. Mike and Jigou. And Jigou. Bon bagay. Bon bagay. Ok, mon frè. Nou kenbe kliyan wi. Yeah, bon bagay. Li gon boutik la. Bonsoir. Salut. Salut, salut. Sa nou vle? De vè sik epi yon bidon lwil. De vè sik, yon bidon lwil? Wi. Nou vin a veso? Wi, gen veso. Ya. A veso. De vè sik, yon bidon lwil. Gen anpil bagay wi. Nou fini? Wi. Nou pa bezwen peye. Vrèman? Non, nou pa bezwen peye. Wi. Ou si de sa w di an? Non, nou pa bezwen peye. Non, nan renmen avè m. Youn mwen, youn pou Toto. Mèsi bokou cheri. Youn mwen, youn pou Toto. Ok cheri. Lè m tounen nan renmen. Ok. Ou tande? Wi. Salut. Nou pa bezwen peye. Kè m kontan. Mesye, nan de fanm sa yo, youn mwen, youn pou tonton m. M ap ba tonton m gwo a, m pran piti a. Ah! Pa janm jèn. Kisa w vle? Kot veso a? Oh, lajounen gen enbesil mesye, sa m fè avèk veso a? Men mesye, deplase, deplase. Depi ou pa vin a veso, m pa vann ba ou. Kote w jwenn ak sa ou met nan biznis la la mesye? Wap di m la, deplase menn, deplase. Ale, ale. Ou sòt anpil wi menn. Ale achte lòt kote menn. Pa janm vann sa. Ou pa menm vin a veso. M pa gaspiye sachè tonton m nan yo dèyè a. Oh, m vin achte gwo 500 dola m ap pale ak li pa vin a anyen pou l pote l. M pa gaspiye sachè tonton m nan yo. Al lòt kote. Oh, oh, Ou gentan vini? Ah, m vini. M tèlman gen swaf k ap touye m la. Ah, m pran bagay pou ou. Pa bon menm. Sa k pase menm? Sa k regle? Sa w fè? Ou pa vann menm? Nèg sòl la plede rele m la papa. Sa w kòman sa k pase menm? Pa gen kliyan? Wi tonton, talè vin sot gon enbesil ki vin la. Ou konnen li vin la li achte gwo 500 dola pap patat, li pa banm peso. Kòman l pa.